Prière du matin du mardi 22 décembre 2020. Ô adorable Père céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, ki se non pou tout tan gen tan. O alelouya, mwen beni non, mwen egzalte non. Mwen louwe non Senyè pou tout gras ou te fè nou, Senyè. Mèsi pou mizèrikòd ou. Nan bon maten sa, Senyè, nou avanse devan twòn de gras ou. Pou mwen mande w pwoteksyon, pou mwen mande w tanpri souple, Papa, pwospere chemen nou, kouvri nou avèk gras ou, mete benediksyon sou nou, Papa. Tout sa ke nou pral fè, tout sa ke nou pral di, tout kote nou va rantre, Seyè, mete gras ou sou nou. Tout wout nou va pase, mete pwoteksyon beni w sou nou, o Pè Sen. Pa kite okenn malè rive nou, Papa. E tout lòt moun ki nan lòt lye k ap monte desann, ou menm ou konn lavi yo, ou konn chemen yo, ou konn kisa ki bon pou yo, ou konn kisa k pa mal pou yo, Papa. Nou mande w pou yo, Seyè, e nou mande w pou sa ki malad yo, Pè Sen. Nou mande w pou sa k ap soufri yo, sa doktè remèt yo, sa ki entène yo, sa ki nan cuidado intensivo yo, Seyè, ki pa ka respire pou kont yo, se yon aparèy, Seyè, k ap ede yo respire. Nou mande w, Seyè, pou sa nan moman sa a ki avèk kè kase paske doktè deklare yo gen epidemi sa k ap mache ravaje ki poko konnen yo poko gon remèd fiks pou li a, Papa. Nou mande w tanpri pale pou moun sa yo. Pale pou fanmi sa yo k avèk kè kase, k pa ka wè fanmi yo, k pa konnen si y ap jwenn chans pou yo wè l ankò. O Pè adorab, nou mande w pou yo menm, aji pou yo, pale pou yo. Ou menm lè w pale letènite anvayi. Ou te pale pou Abraram, ou te pale pou Izarak, ou te pale pou Abimelèk, ou te pale pou Nawomi. Pale pou limanite, pale pou fanmi mwen, pale pou lavi mwen, lavi espirityèl mwen, o Dye damou. Pa kite sa m ap fè a, Seyè, aji sou mwen twòp pou l retire tan pou ou menm. Tanpri, Seyè, ede m a toujou retire yon tan enpòtan pou ou menm. Ede m toujou sonje lye randevou pou m vin rele nan pye w, Seyè. Pa kite okenn bagay materyèl pran premye plas nan lavi m, Papa. Tanpri souple, rete nan kè mwen, Papa. Rete nan panse mwen. Rete nan lavi mwen, rete nan fanmiy mwen, rete nan pitit mwen yo, rete nan mesye marye m, rete nan fwaye a Pè Sen, rete nan lavi tout antouraj mwen yo, tout fanmiy mwen yo, tout konpatriyòt mwen yo, Seyè k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Nou mande w pou tout lidè eklezyastik yo, rete nan lavi yo. Nou mande w pou lafanmi Orné, lafanmi pastè Jean Robert Orné, Seyè, rete nan lavi yo, rete nan legliz la, rete nan fidèl yo, Pè Sen. Pran aladwat pou yo menm, pale pou yo nan fen dane sa, Seyè. Gen anpil k ap monte desann, Pè Sen. Men nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou. Pale pou chak legliz ayisyen, Seyè. Pale pou chak legliz dominiken. Pale pou chak lye yo gen yon legliz, yon gwoup moun k ap adore pou sèvi w, tanpri, Papa. E nou konnen w gen plis pou ban nou ke sa nou ta mande w, Dye fidèl. Nou konfye tout bagay nan men w diran joune sa, ak konfyans w ap pran swen nou, o non de Jezi. Amèn e amèn. Tout glwa se pou ou, Seyè.